Yo, mesye. M ap di nou bagay, mesye. Nou konn ti fanm Zizi ki ret anba? Oh, a ti fanm Zizi ki ret anba, men. Ya, ti manzè, men. Sa k pa janm vle pale avèk moun nan? Yes. Ti milatrès la. Ou te konnen baz. Sa toujou ap fè pòz zizi menn. Fanm bò isi a, nan yo monte. Sa nou konnen sa k pase la? Sa menm, pa ka di, pa di nou. Manzè m sot kraze la. Oh! Ou fè pwen jwè. Kraze m sot kraze m. Nou tande kraze. Nou tande, ou konn tande lè tren ap pase? Bon. Kraze m. Sa m sot fè manzè la? Depi w di sa baz. Ou konnen mwen m pa nan kaka, m pa nan bagay avèk fanm mwen. Medam yo toujou ap fè pòz zizi yo. Yo gen moun pa yo. Ban m di w, chak mwen wè l baz, li pa vle pale avè m non, apa. Chak mwen rele l, sa ka fè pou li. Jan ti fanm sa stupid man. Ah monchè, ou konnen bagay yo frè. Tout moun pa menm menm, tout moun pa gen menm chans frè. Men nou pa ka di bagay yo konsa mesye. Sa pa rele stupid. Ya men. Zizi a gon jan pou l ye men. Zizi a pa ka nenpòt kòman nan lari a. Vwala men, li gen moun pa l, li gen moun pa l men. Tout moun w ap wè li menm, dakò wala misye li menm ka adrese l, e pa sa ke l wè. Yo, e ben, menm konsèy m gen pou ou menm. Sof ke men. Baz mesye sa yo chita la, depi wè yo chita la konsa, e sou do fanm yo ye a, y ap pale oh tout fanm, tout fanm, fanm bò isi a, nan yo monte. Dèfwa lè w lage bagay yo konsa nan baz yo menm, èske ou panse si bagay yo pran lari menm, èske ou pa panse sa pral sèvi w domaj pou ou? Baz. Èske ou pa panse sa pral frape w? Paske gen de moun ou fin frape ou pale sa men sa ka rive kon nèg ki pale sa deyò, lè l pale sa deyò men gen presyon depi lè w vin kwaze avèk fanm sa, si fanm nan konnen se ou k pale sa vre, li ka yon echèk pou ou menm. Gen fanm k ap bat ou tou wi papa. Ya, se vre, se vre sa ka rive men sa fèt nèt. Sa pa byen lèd monchè, yon moun k ap fè stipid, yon blòdè m frape, sa pa anyen. Ya men, epi tou mesye, e nou menm sèlman m konnen m di sa, men si bagay la nan lari. Ok, pandan w ap pale sa ap pase. Mwen menm pa gen youn nan yo ki ka di yo ko desann lwa nan tèt mwen. Men depi w konnen mouton, youn mouton. Ann ale, ann ale. Sa m fè pou manzè menm? Sa m fè pou moun nan toujou ap fè pòz estipid li menm. Mwen ta renmen lè l ap bat ou a, lè tankou lè w ap bat ou a, mwen pa ta renmen sa, paske li ap fè pa pou ou. Tann, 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 tann. Ki moun nan pale la? Ou menm. De li menm. Kòman de mwen menm nan? Fini pale w, fini pale w. Kòman mwen menm nan? Sa k pase? Sa fè bagay avè w nou de a. Mwen menm. Gade, m ap frape. M ap frape. Gade m ap frape. Ou te pale w, ou te pale w. Ou te pale w, papa. Kèt mesye, nèg yo te pale m vre men. Se yo, nèg yo te pale m men final se. Kisa manzè de pral fè m la menm mesye? Kèt, kòman m cho mesye?